Sa w genyen menm? Sa w gen nan jenou la? E pa mwen jenou mare? Ah, matant, pandan w pati a, m mouri. An, sa fè m kwaze avèk Darline sa, li di m ou malad la, e ou m pase vin wè la wi. Wi, yo kalonnen m a kout wòch matant, lè m di w sa. Sèl yon fon wòch la nan jenou matant, e sa k ap ban m pwoblèm nan. Men kiyès ki ba w kout wòch la menm? Bon m pa ka di w kiyès ki ban m kout wòch la matant. Sèlman m te kòm wè yon patnè ki plen bab nan figi l. Anben w te gen anfas. Bon, m pa ka di w anyen matant. M pa t ka di w anyen matant. Ebyen jan m ap wè la genlè kout wòch yo ba w a pa yon bon kout wòch non li ye. Bon, m pa ka di w anyen. Paske men gade men jenou men gade gwosè jenou men gade gade gade. Mezanmi. Pa manyen twò fò matant. Oh oh, sa gen nan kay la la? Oh, Rete! Tonton! Pi a poko bon wi ou menm? Ah, ou konnen l poko bon. Wa di mwen l vin pi mal. Non, pa tèlman non. Men, etsetera wi. Etsetera w di wi. Wi! Gade, gade, gade kòman jenou di nou nan anplwaye li non mwen di papa. Matant etsetera m tande. Kòman etsetera? Se yon bwason. Se yon bwason m te di w pral achte pou Kevin. Ah, men a pa bwason cheri. Sa e pa bwason li non, e gwo jewòm. Bwason li ye cheri. Yo mande pou elatriye yo banm etsetera. Yo dim etsetera genyen. M oblije pran li. Enben se etsetera li ye fè yon ti goute l mwen. Oh men piga m sou non. Oh men jan m wè l bèl la li genlè fò wi. Humm e sa tonton. Humm apa yon dlo danm nan ban mwen. Non men kiyès w achte bagay sa menm? Nan men yon ti dam kap vann nan boutik lan la menm. Ou di men se etsetera k genyen. Men Goje wè men w sòt la tou. Kòman? Ou pa konn dlo avèk yon bwason? Men m anndan l m pa anndan l non. Genlè w pa wè men ou pa wè Dasani wi tonton. Ou pa konn li ki. Sa se yon dlo l ye Goje wè yon dlo dlo l ye. Sa m konnen de Dasani w ap di m nan. Pote m pote m. Goje wè m. Jan m ap gad pye Kèvis lan la, nou pa ka ret gade konsa non. Fòk nou met pye n nan dlo pou n ka jwenn kisa Kèvis gen nan pye. Bon, jan m ap gade a la cheri, de pa mwen epi se yon sèl fason. Men depi se moun ki konplis nan bagay la, m ap manje tout moun ki, depi se yon konplo m ap manje l. Oh mezanmi. Oh gason m kote w te ye la? Ah nou la wi kilè gen yon reyinyon kap fèt la wi. Monchè e jan m wè pye ti nonm nan la m paka ret gade konsa. Oh apa misye sa misye gen la ah. Depa avè map bay pye a zo ansi la. Ok ok. M tande li pran kout wòch men m pap ka gad bagay sa konsa. Jan m wè pye a ye la m pa byen konnen. Genlè pye a grav vre wi. Menm tonton ap touye papa. Wi map manje depi menm 100 grenn sèl map manje yo. Depi se ou konplis nan lago a, se mèt ou menm map manje w. Non papa, papa, tande ki bagay ou poko konnen papa. Moun ki te bay misye kout wòch yo. M kwè yo gentan pran nenpòt 2 nan moun sa yo, m pa kwè yo ret anpil ankò. Y al jwenn bawon oubyen? Y ap pran yo wi, y al jwenn bawon. Ah ok, ok. Ou mèt bay vag papa, dosye sa pa pou ou papa. Men sa vle di gen kèk grenn ki la toujou? Gen ka gen kèk grenn ki la toujou, men papa dosye sa pa pou ou. M pa kite dosye a nan menm papa. Non dosye sa twòp pou ou. E timoun ou ye mwen m se granmoun mwen ye. Paske depi avè timoun a soufri la. Men kounye a etsetera m sot achte pou li a yo fout mwen yon po dlo wi. Se etsetera m sot achte pou nèg la ta gen fòs wi. Yo fout mwen yon po dlo. Jiska prezan m pa ka gad bagay konsa. Depanse m ap depanse. Sa di ou menm si ou konnen ou nan bagay la tou, m pa konn afè w. Ay mwen menm fòk mwen met pye m nan dlo. Yo Dorlens, sa k regle man? Ah, ou konnen man. Toujou menm jan. Kòman kouzen w lan ye man? Ah, misye pa pi mal non, li kòmanse ap fè efò. Li kòmanse mache sou pye a? Wi, misye kòmanse mache sou li man. Men, e, kòmsi matant ou an, li pa sòti pou l konn kijan misye fè pran kout wòch la man? Sòti? Yo pa regle bagay sa man. Bon nèg la e kout wòch li pran man. Y ap chache moun ki ba l kout wòch yo pou yo bay moun yo man. Ebyen papa se yon m di w la papa ou pa bezwen nan fè soti a, ou mèt bay soti a vag. Yo gentan pran anpil nan nèg yo e m gentan fè anpil rechèch, rès dosye yo se nan men m yo ye papa ou mèt bay vag. Ok? Kòm e pitit gason m ou ye, ou di m fè yon ti tann. Men mwen menm, tann, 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 mwen m pa nan zafè pwa tann nan non, konnen m te fè yon konpati ou fè yon ti pwa tann, men m pa ladann ankò. Kòmsi m ta di w la mwen men granmoun mwen ye, ou di m fè yon ti tann m ap tann, men m ap fòk mwen ta met pye m nan dlo kanmenm pou m konn kòman bagay sa ye wi. Konprann? Menm si m pa fè vyolans, men fò m met pye m nan dlo pou m konn kòman bagay. Pa manyen, pa manyen madanm, paske depi pa manyen l konsa m pa konn si l pa menm pouri menm. Ok papa. Paske fò m met pye m nan dlo. Ok papa, mèsi paske w konprann mwen. Nenpòt sa w ta ap fè. Se gason m ou ye, menm si w yon gwo hero ye, pi gwo hero menm. Nenpòt sa w ta fè, mete m okouran. Epi, papa, genlè m prale wi. Men degaje w, gason m. Degaje w. M bliye salye madanm ou wi. Ok, ok. Papa, papa. Ou ka te pale. Ok, na wè. Ok, degaje w, gason m. Ok. Alò, e menm ren baz la k fè bagay la. Pa fout ke m nan dlo pou li. Gason mwen. Pran kouraj. Gason, pa bon, pa bon deyò. M panse yo te ka soti pou yo konn kijan bagay la ye la. Ou konnen kijan mòd la ye la. Yo pa soti non, moun sa yo pa tèlman nan bagay sa yo menm. Nan men depi l fè efò sou pye a men. Yo genlè bay vag tou ou pa konnen. Wi, yo bay vag. Ou wè men nèg la ap mache nan zòn men, nèg la pran kout wòch men. Ou ka wè yon wòch moute men yo bay nèg la men. M pa kwè. Bagay sa yo, m pa kwè menm. Nèg la ka ap mache yon moun rayi l, yo ba l yon kout wòch. Ah, w ap jwenn sa wi menn. Bon misye fèk vin nan zòn nan, m pa kwè l te ka gentan fè djèl a moun menn. Ah, e sa wi menn. Peyi a e konsa l ye menn. Depi w wè yo wè w ap mache w alèz, yo toujou bezwen fè w de alèz menn. Ebyen m pa rete non menn. Wi menn, moun yo pa bezwen met anyen nan tèt ou menn. Ah, non ou konnen menn. M panse yo ta wè chache ti kèk jistis menn. Ah, ou pa bezwen pè. Ah, m ale menn. Bon, ok. Oh, Tika, kòman w ye? Oh, May, m anfòm wi, e ou menm? M la, m poze, m dousman. E pa depi lè m te wè w avan yè a m pa janm wè w ankò, Tika. Sa k pase? Ou konnen, m la, m poze m pa mache. An pasan, ki bò w rete bò isi a? M pa ret twò lwen non. Pi ba tèren an m rete wi. E ou menm? M pa rete lwen tou non. M rete lè w fin kite tèren an epi tou w pran ti mòn nan pa anlè. Ah, byen ok. Bon, e sa wi. Y ap mouri paske yo pa respekte pawòl yo. Yo pa respekte pawòl. M gen randevou avèk li, m fin fè trètman pou li. M ba l randevou 2 jou. Men 2 jou a rive, l pako ka vini. 2 jou a rive, l poko ka vini. Men sèlman, depi m pa wè l la, nan mouda l m prale. M prale nan mouda l. Ok, an pasan, ou pa konn yon ti patnè yo rele Kervens? Kervens? Wi, mwen konn Kervens. Sa Kervens a ye pou ou? E pa anyen non, m jis mande w èske w rekonèt li. Ah, ok. Ebyen ok May, m ale wi. Dakò. Pè a gen la. Oh! Apa ou pitit gason mwen? Apèn ap pale de ou la wi. Wi. Pase m te gen randevou 2 jou avèk ou. Lè a rive ou pa janm vini. M te gentan pale avè w. E jan m ap gade w la la m wè w vini gon bagay m pa wè. Gon bagay m pa wè. Sa k pase pè a? M te gentan di w m ap pot moso kòb menm si m pa jwenn tout kòb la. Kòman w fè pot moso kòb la? M gen randevou 2 jou avèk ou, w ap pote kòb, w ap pote bèf. Men kote bèf la? Se li menm kote bèf la? Ou konnen bagay yo difisil pè a. Bagay yo difisil? Sèlman gason mwen, sèlman gason m, si w pa respekte pawòl ou. Pa moun ki nan jwèt non. Apa m vini m tou pot moso kòb pa bagay difisil, bagay difisil, se bagay ki gade w. Mwen m travay, se kale m lajan m, kale m bèf mwen. Kenbe sa mwen toujou. Aprè w ap di m ou pote ti bagay, ou pote moso a, m pa ladann avè w non. Men antouka, sa m ap kenbe l pou ou toujou. Ou mèt kenbe sa mwen pè a, m ap. Anben oke, m ap fè yon ti travay la. Anben pa gen pwoblèm. Sèlman m ap tann ou wi. Pa gen pwoblèm, m ap mennen bèf la lòt semèn. Anben oke, m ap tann bèf la. Kote bagay yo difisil pè a. Toujou met nan tèt ou dwe, paske fò w vin a bèf la. Wi, m ap vin a bèf la. Anben oke, ale vit. M ap tann. Tika! Oh, Gwo Jera. E mwen, tounen m padon silvouplè. Men mwen wi Gwo Jera. Oh, a kiyès mwen t ap pale la Tika? Ah, on ti dam ki rele May wi. Mike? Moun sa yo pa bezwen fè zanmi avè yo nan bouk la non. Paske Wè ti dam sa k rele May la, li zanmi yon lòt ti dam. Ti dam sa rele Nidou m kwè? Wi Nidou. Bon May, yon bagay m te bezwen pou te fè pou mwen. Kisa l ye la Nidou? Èske w ka fè m zanmi avèk Tika? Oh, m pa kwè l ap posib non. Paske, menm mwen pou m te zanmi l, se anba pil pale anpil, avan l te resi vin zanmi m. Ebyen May, L ap fasil pou l vin zanmi m. Se ba l mayi, ba l pawòl. M pa rete kwè l ap fasil menm. An pasan Mike, ki jan w pran nouvèl bouk la? Depi avanyè m wè bouk la frèt. Sa k pase? An! Ou wè nouvèl bouk la frèt? Poutan, sa k gen nan bouk la e konnen w pa konnen. Papa Nidou se gwo malfektè zòn nan li ye. Nèg sa pa manje anyen pou frèt. E sa fè m di w moun sa yo pa bezwen zanmi yo. Konprann? E sèl mwen pou zanmi bò isi a. Aprè sa w pa bezwen zanmi okenn lòt moun ankò. Ebyen oke Gwo Jera, mèsi pou konsèy la. Oke, oke. M ale, m pa rete non. Wi, m panse m ap wè w yon lòt fwa. Dakò. Oke. Kisa k gen nan bouk la konsa May? Pitit, sa k gen nan bouk sa w konnen? Nèg gang antre nan bouk la. Sa ki pran baton, sa ki blese, e lopital yo ye y ap pran swen. Sa k gen nan bouk la w konnen? E mwen menm tande, gen nèg a bab, nèg gwo cheve. Sa w di m la May? E se tout bagay sa yo k ap pase dèyè do m m pa konnen la? Wi. Ou te rate yon epizòd. Tèt chaje May. An pasan, sa w regle menm? M wè w ap fè bèl tifi. Bon, ou konnen, n ap rele sou kò a. Se sa m konnen pitit, fòk pa rele sou kò a. Ebyen, n ap ale Nidou. Ebyen oke fi, ale non. Dakò. Kèt mesye! Ey! Direksyon sa m wè moun sa yo pran la. Piga e ka konpè Atchou yo pral la non. Non, yo pa ka al pou fiyans lan. Mezanmi! Piga e bagay Kervens la y al regle non. Fò m ta fè yon fason m tcheke gwo Jera wi. M al nan bouda gwo Jera. Yo! Sa k genyen? Sa k genyen men, sa k genyen? Yo, pwoblèm men, pwoblèm frè, pwoblèm men. Toujou gen pwoblèm. Ki pwoblèm ki genyen? Yo frè, m sot kwaze ak papa w la men, ansanm ak madanm ni an. Pandan m ap vini men yo pa gentan wè m non. M wè yo m kabre kò m bò dèyè yon bwa men. Epi m tande, m wè yo prale, yo pa fouti pa ka konpè Atchou a yo prale non men. O, anben sa yo pral fè ka konpè Atchou? Yo pral wè l? M pa kwè bagay fiyans yo pral regle non papa. E bagay dosye Kervens lan yo pral regle men nou nan nou antrave wi frè. Tann mwen, tann mwen, sa w di a enpòtan vre. Sa ou tande yo di kòmsi, èske w tande a zòrèy ou menm oubyen? M sou m wè yo frè m yo prale m pa t tande yo t ap pale papa. Èske ou te misye te gen te di l t ap pati? M pa, m pa, ou konnen m pa chita, m pa tèlman konn anyen de misye, de papa m non. Nou mele. Oh, bonswa Nidou, kòman w ye? Anfòm wi pè a. Lakay w m pral la, m pa konn si m ap jwenn pè Atchou. Bon, m te ki, m fèk kite papa m lakay la wi, talè la l pral pati. Ok, yon bagay m kite pou li, m pral kote l pou m ka di l al pran l. Ah, ebyen ok. Wi. Al papa w al ka konpè Atchou frè m. Malfèktè sal sa gason li ka touye m wi la marenn grenn pa grenn kò. Yow! Janwobè, sa w di a e vre wi paske m sot tande yo te di tout moun ki konplis yo sanble y ap elimine yo. Sa w ap di konsa menm? Yow! M pè la wi menn. Yow m pa wè mwen menm ki pral mouri kounya la non frè. Bon tou dènyèman la m sot pran yon kout lè menn. M poko regle anyen nan vi m non frè. Kala kaka. Kot sa misye pè la? On ti lanmò misye pè. Sa misye ap di la mesye? Yow bon ti lanmò menn. Wè ou pè lanmò a mwen m pi pè lanmò a pase w. Sa ki plezi misye? Ou konn ki rezon k fè m pi pè lanmò a pase w? Paske Fanm li sou dom li repoze. Ou menm ou ka pa itili fanm ou ye. Bon ann kite sa. Yow Jean Robert, m konn sa map fè. M pral kot pè Atchou. Map bay misye yon ti monnen. Epi map fèl pa travay pou yo. Oh gon bèl ide wi min. Bèl ide frè. Ou konn kiyès ki la? Yow m konte sou wi min. Yow. Degaje w la mwen m pa pral mouri pou malpwòpte non frè m. Bon m fè rapid. E ou k mete m nan misyon min. Genlè map fè rapid wi. M ale. Min. Pa yon chalè min. E sa m te vin di w la. Yeah. Yow n ap ale min. Bon, apre sa, m te gen kèk ti pawòl pou m konvèse avèk li. Ou tande? Ki jan de pawòl ou pral di papa m konsa? Bon, pawòl sa, konnen pawòl granmoun ak granmoun. Timoun pa benyen konnen, nou konprann? Ok. Wi. Enben, ban m rive si mwen wè pè a tou, tande? Ebyen, ale vit, li pral pase. Enben, ok, cheri. Tika, bonswa ou bonjou. Sa depan de lè w ap wè lèt la. Bon, rezon ki fè m ekri w, se paske mwen fè twòp tan mwen pa wè w. M ap di w, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Mwen la. Sof ke mwen gen kèk ti pwoblèm pèsonèl m ap jere, se sa k fè nou pa ka wè pou moman yo. Donk, si ou ta bezwen plis enfòmasyon de mwen oubyen pale plis ansanm avè m, men nimewo sa a pou w ka rele m. 39 49 24 64. Ok Tika. Apre sa, kijan manmi w ye? Kijan w ye ou menm? Bon, mwen espere nou anfòm, sof ke sa ki pou te fè nou pa t anfòm nan, se paske nou pa wè m. Se sa m panse. Bon, kounya la a, m fè nou tande vwa m e mwen voye yon lèt ba nou. Bon, mwen la, an plèn fòm, oke. Mwen panse yon jou n ap wè kanmenm. Lè m fin regle ti pwoblèm pèsonèl mwen genyen an, n ap rankontre kanmenm, oke. Dakò. Dolens! Ye, ye! M pale w frè m. Sa k gen la kouzen? La. Yo, kòm etan done ke m pa ka mache al twò lwen baz, men sa menm pou rive bay ti ka mwen lakay li a tande menm. Ah ok, e pa w delage jenou w kouzen. Ah, m ba l on ti lè baz. Ou mèt ba l sa mwen tande. Di l men sa Kervens voye pou li. Pote l ba li kounya? Wi, ale kounya, ale touswit la baz. Ok, frè m. Ok pa. Oh, konpè Achou! Rete! Oh, jan m te kontan kontre avè w la, wi. E pa kay m ta prale, wi. Ret! Sa fè lontan, wi. Apiye w la pou n konvèse, monchè. Apiye w, se senti a pa bon, gason. Senti a pa bon. Apiye w, m konnen. Ay. Ok. Apre sa, gason mwen, sa w fè? Oh, ou konnen nan ba yo. Anben, gason mwen, sa fè lontan n pa rankontre, wi. Sa fè lontan n pa konvèse. Si w wè m chache wè w jodi a. Depi aprè ti bèf la, m pa wè w non. Bon, ou konnen, ba yo la tempo, tempo. Tempo, tempo. Kòman ti bèf la ye menm? Ah, bon, ou konnen, l ap manje zèb. Ok, ok. L ap manje zèb. Men konpè, depi w wè m chache wè w, ou konnen ba yo. Pa pa piye w. Ou konnen. Ann kite, ann kite, ann kite. A di mannen kon la, m gentan gen espwa. Ah, monchè. Gen espwa. Monchè, konpa di w, espwa se youn. Talè, talè, avan w rive pi lwen. Avan, avan konkonmè. Oh, madanm mwen. Nègès ou? Ah, monchè, konpa. Mwen ap la nan zòn nan la. Eh, men. Anfòm, wi. Anfòm, wi. Pa pale fò. Bonswa Tika. Oh, Darline, kòman w ye? Mwen byen, e ou menm? M anfòm wi. On bagay Kervens te ban m ba ou. Oh, kisa l ye la? Yon lèt wi. M pa rete non. Oh, ou pa rete? Wi. Tika, bonswa ou bonjou. Sa depan de lè w ap wè lèt la. Bon, rezon ki fè m ekri w, se paske mwen fè twòp tan mwen pa wè w. M ap di w, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Mwen la. Sof ke mwen gen kèk ti pwoblèm pèsonèl m ap jere. Se sa k fè nou pa ka wè pou moman yo. Donk, si ou ta bezwen pale plis ansanm avè m, men nimewo sa a pou w ka rele m. 39 49 24 64. Ok Tika, mèsi anpil. Manman, manman, vini m pale w! Sa gen pitit fi menm wi. Ou pa wè kisa Kevin voye ban mwen? Ban m gade m wè. Oh! Li di m pa bezwen bay tèt mwen pwoblèm. E sa n ap fè kounya? Ou pa gen telefòn sou ou? Non, m pa gen telefòn sou mwen non. Ebyen nou pral tcheko telefòn. Ebyen ok. N ale. Ou konnen Ebyen konpè wi, e kòman bagay yo ye menm? Bon, konpa di w jodi a la m chache wè w pou ban m yon solisyon. Ou gon pwoblèm? Ah, m gon pwoblèm konpa di. Gon ti nonm lakay la, yon fwa jele zago l ban mwen. Yon fwa jele l? Depi avan lè m ap chache solisyon avèk zago a, m pa ka jwenn li. Men lè w di yon fwa jele, kòman yon fwa jele? Monchè, je nou sa w wè a la. Mwen menm m pa ka fin esplike w li. Ou konnen, ti nonm nan, zago a gon jan l ye. Bon, m pa, bon. Se wè pou ta wè konpati. Bon, monchè, ou konnen bagay yo, nenpòt jan yo ye. Yo kenbe l, yo foubi l nèt anba kout wòch. Ou konprann mwen? Men la kounya la, si se kout wòch la, enben li konn kiyès ki ba l kout wòch yo? Monchè, m pa konnen konpati. A di m met pye m nan dlo pou m konn kòman bagay yo ye. A di m konnen se ou k mèt bouk la apre mwen menm. M vin chache yon bagay. M vin chache yon bagay nan men w. Ou konprann mwen? N ap frape pou ou. Kòm e nan wout la m kwaze avèk ou. Nou pa ka ret pale twòp, ou konprann? Jan w di l la, ou gentan wè e nan wout la ou jwenn avèk mwen. Wi. Sa vle di ou konnen gen yon seri de materyèl e lakay mwen pou yo ye. Ok, konpè. Se nan biwo m pou w ta vin. Ok, konpè. Men ou konnen yon konpè rete yon konpè. Menm ke ou konnen w ap pase m sou wòch, w ap boule m nan yon seri de bagay. Non, konpè, ou konnen ti boule, ti boule sa pa frayi l. Ou konnen konpè ret konpè. Wi, konpè ret konpè. Sa vle di, m ap wè sa m ka fè pou ou. Ok, ok. Men ti nonm nan tou, fò avan m travay, fò konn si l pa koupab nan sa l ap fè yo. Non, konpè. Si se nan chache chache li jwenn sa l ap chache a. Jan wè yo kraze zago a, li pa koupab. Se yon bann ki mete sou li. Anben konpè. Ou konprann? Anben zanmi mwen. Vye konpè mwen. M pral travay pou ou. Anben ok konpè. Ok. E sa m bezwen an. Anben konpè mwen se jan w wè m di w la. Ok konpè. Se jan w wè m di w la, ou konnen m ka travay pou ou. Ah konpè, si w pa si m konnen. Si m konnen ou pa t ka frape m, m pa t ap vin kote w. Konn sa. Pran m ak nègès mwen pou m montre l figi m. Mwen renmen sa. Ah monchè. Men pwoblèm nan la ou gentan konnen ou pa jwenn mwen lakay mwen, ou pa jwenn mwen nan biwo mwen. Ok, ok. Gen yon seri de materyèl la m pa gen. M konnen konpè. Men n ap wè sa n ka fè pou ou. Ok, ok konpè. M ap wè sa m ka fè. Pa gen pwoblèm. Ok konpè. Ebyen konpè mwen. M ap wè sa m ka fè. Ha, konpè! Konpè! Bagay yo myèl wi! Anpil. Bagay yo konplike. Pa di m se yon bann ki bat li non. E pa bann. Monchè ti nonm nan pran nan kout wòch moute. Kòman kout wòch moute a konpè? Kout wòch moute. Konpè, a sa w ap di konsa? Kout wòch moute l pran. E depi w tande w pran nan kout wòch moute sa, pye sa se pa yon pye k ko ap geri non. Talè pè a ban nou ti esplikasyon de kout wòch moute a. An sa di n pa konn sa k rele kout wòch moute? Non, m poko konprann konsa. Anben wòch sa, wòch kout wòch li pran. Se yon wòch y al yon kote, anben y al monte li. Y al monte wòch la, epi yo sèvi avèk li. E pye sa si n pa pran ka li, li ka menm pouri menm. Se jan w di a konpè. Si yo pa pran ka li, li ka menm pouri. Men konpè, sa w wè k ka fèt nan bagay sa konpè? Esplike mwen byen. Konpè. Sèlman, ti loujan ou pou rete w. Men sèlman sa m konnen. Granmoun lontan yo, lè m te konn ap leve avèk ansyen granpapa mwen. Ok, konpè. Nan lane 1900 konbyen. Yo gon bagay yo te konn di w, chay la ka sot sou tèt, epi l tonbe sou zepòl. Sa w di m nan konpè? Wi.